Nèg yo mande nou 25 000 dola depi semèn pase. Ou wè se samdi nou arive voye l ba yo. Paske nou pa t kapab, vrèman. Nou pa t kapab. M ap di nou mesye, silvouplè mesye, ou wè nou te di m fè yon jan pou m jwenn 25 000 dola. M fè dèt sou tèt mwen, tout moun lakay mwen fè dèt sou tèt yo. Nou voye l ba nou, nou pran kòb la mesye. Nou te di m n ap pran machin nan, machin nan pa negosyab. Mwen di nou, nou mèt kenbe machin nan mesye. Misye nan men nou, nou ka wè l malad. Nou ka wè tout devan vant li, se yon nèg ki fenk fè operasyon mesye. Silvouplè, voye l pou l ka vin lopital pou n pa pèdi non. M konnen se atis nou ye tou. Se atis nou ye, pran yon ti konsyans mesye. Silvouplè pran yon ti konsyans. Eseye lage Junior. Papa m malad gen 82 zan. Depi avanyè, depi lè bagay la kòmanse a Ralph, se lopital misye ye jiskaprezan. Jiskaprezan papa m lopital. L ap kriye. Pa gen mwayen vrèman Ralph pou m pral di nèg yo wi, m ap menm voye 5000 dola ba yo ankò paske nou pa kapab. Dayè m detan dwe yon pakèt kòb deja. Mwen detan dwe yon pakèt kòb deja. Pa gen mwayen vrèman. Si se yon moun ki di nou Money Dji gen lajan, Money Dji pa gen lajan, tout moun konnen Money Dji pa gen lajan. Ki kote l jwenn avèk lajan an? Ki kote l jwenn avèk lajan? Money Dji tou p ap travay. Ki kote pou l jwenn ansanm avèk li? Nou fè tout mwayen posib. Mesye, eseye pran yon ti konsyans mesye. Voye misye vin jwenn fanmi l. Menm pitit misye ki pral gen 2 semèn la yo pa ka al lekòl Ralph. Tèlman yo ap kriye. Timoun yo pa ka al lekòl, timoun li yo? Non, yo pa janm al lekòl non Ralph. Yo pa janm al lekòl non. Y ap mande pou papa yo, yo pa janm al lekòl non. E mwen menm mwen pa konn sa pou m di yo non. M pa konn sa pou m di yo. Mesye n ap tande la mesye, silvouplè m mande nou padon ankò yon lòt fwa. Eseye lage nèg la non, nou wè nou te mande n 25 000 dola, m fè tout mwayen posib mwen voye l ba nou. Bon ki kote m pral jwenn li la mesye? Nou konnen bagay la pa fasil.